Trè byen. Trè byen. Men pou moun ki te fè byen yo, ki sa yo pral resevwa? Lavi ki p ap janm fini an. Donk sa vle di ke dè ke ou santi an ou menm gen yon fay, ou santi an ou menm ou pa fè byen, ou santi an ou menm gen bagay kòmsi k pa mache lakay ou, Ou mèt tou deja prepare w, ou pral nan gran jou jijman sa. Ou pral devan twòn blan sa. Se sa k fè l pale de jijman tout nasyon yo, sètadi, kit ou te dominiken, kit ou te espanyòl, kit ou te ameriken, kit ou te chinwa, kit ou te nenpòt moun ke ou ye a, nenpòt tip de nasyon ke ou ye a, ou gen pou pase anba jijman sa. Pou w pa patisipe nan jijman sa, oubyen jijman tout nasyon yo, fòk ke w se yon moun ki sove. Fòk ke w se yon moun ki ta fè sa k rele le byen. Se kondisyon sa ke Matye li menm li bay anndan tèks la. Aprè sa, sètadi, avan ap gen yon bagay k ap fèt ki se jijman an, pou yo kapab fè w konnen kisa ou te konn fè e kisa ou pa t konn fè, men ki rezon ki fè ke ou p ap ka antre nan wayòm syèl la. Se tankou yon timoun k al konpoze, entòl se lè yo ba li rezilta, donk li wè ki matyè ki fè l bri, ki fè l brile. Donk akoz de matyè sa ki koz li pa fè pwen ladann nan, sa rann ke li pa ka pwomi. Ebyen se menm jan pou w antre nan wayòm syèl la, fòk ke ou te travay byen, ou te pratike le byen pou w kapab atenn sa k rele le wayòm dè syè. Donk, jijman sa yo, yo pwograme, oubyen kòlè sa a, li pwograme pou tout moun ki t ap viv dan lenkredilite. Dè ke ou t ap viv dan, ou pa t ka tande pastè, ou pa t ka tande apot, ou pa t ka tande predikatè, ou pa t ka tande yon sèvant, yon sèvitè, chan di, pi devan n a konprann pou. Pouki? M ka di w bon kouraj wi. M ka menm di w fè kè w kontan. Fè kè w kontan paske w santi w byen. Paske si y ap, lè y ap di w yon bagay, si w pa t santi w byen, w t ap kite l. Èske n la? Èske n pa fè lojik sa? Kòmsi si w te nan yon bagay, kòmsi pastè Delma di, kite sa. Ou pa kite l, se paske w santi w byen nan sa w ye a. M di w bon kouraj, fè kè w kontan. Men pi devan n ap kwaze. Se lè sa ou pral di, w ap al chache pastè Delma, ou ap di pastè Delma gen rezon. Nou toujou di si n te konnen. Nou toujou di si n te konnen, epi l toujou dèyè. Pafwa l devan tou. Men pou l devan, fòk ke ou pran dè desizyon. Nou pa vin joure w aswè a. Nou pa vin fè blebleblebleble w aswè. Men nou vle di, ti mo n ap di yo, paske nou deja prèske fini, pou konprann sa nou vle di yo. Donk, kondisyon sa ke Dye, Matye li menm li bay nan vèsè la, donk li mande sèlman pou nou kapab pratike le, ah, mezanmi, pou nou pratike le byen. Pratike le byen, se nan tout entegralite. Se nan tout sans pou pratike le byen. Konbyen moun la ki toujou pratike le byen? M tande anpil amèn. Moun ki pa di amèn yo, yo pa pratike le byen. M dakò wi, nou pa fè ipokrit. M dakò. Se byen. Byen ke, menm lè w ap fè efò pou pratike le byen, an jeneral, ou gen pou pratike tout sa ke Dye mande. Donk, li gon ti jan, li pafwa parèt enpe difisil paske nou se chè. Men, nan Sòm 15, si m pa twonpe, li di, tout moun ki aksepte soufri pwoblèm nan, malgre bagay la fè l mal, li gen pou l resevwa lavi ki p ap janm fini, ki p ap janm fini. Donk se nan rezon sa ki fè li enpòtan pou ke nou menm nou evite tonbe anba kolè sa. E se sa ke y ap di nou depi semèn, jodi a fè setyèm jou ke y ap anseye nou pou ke nou pa kite kolè Bondye tonbe sou nou. Gen nan nou menm depi jodi a, depi sou latè, li kòmanse tonbe. Depi la li kòmanse tonbe sou ou akoz ou fè Bondye twòp bagay. E pa Bondye non gen lage kolè la deja. Dye poko aji jiskaprezan. Se sa 1 Jan di. Lè w anba eprèv la, pa di se Bondye k ap. An nou pa reponn. E pa Bondye k ap pase w anba eprèv. Bondye la avè w, men se pa Dye k ap pase w anba eprèv. Dye pa janm vle wè pitit li ap soufri. Men, li di, pou w reyisi, fòk ke w peye pri a. Fòk ke w soufri. E se sa l pral fè, lè ke eprèv la li menm li tonbe, byen ke m pa nan eprèv, jis m antre kote m vle antre a. Li lese sa. Nan 1 Korentyen chapitre 10, 13, li di, pandan l lese eprèv sa, oubyen pandan l lese kalamite sa tonbe sou ou, pa bliye, pou reyisi, pou evite kòlè Bondye, fòk ke gen anpil sakrifis li mande. Paske dyab ap pèsekite w nan tout sans. Dyab ap nwi w nan tout sans. Se pa mesaj m pral pote a k fè wè m kòmsi m se vrè frè a. Se pa konn chante a, se pa aprann yon chan, se pa fè sesi sela, jwe mizik la non ki fè ke m se frè a. Men se ke sa ki ap degaje anndan m nan èske l bon? Sa w ap di a èske w respekte l? E moun ki pa respekte sa ke y ap di, chatiman w gen pou tonbe sou ou pi di. Sa fè a chak lidè veye nou. Sonje pastè Delma te toujou ap di yon bagay lè timoun li yo te Ayiti. Li te toujou ap di gon mesaj ke li pa ka pote. M toujou sonje sa. Paske si ke ou pa aplike sa w ap di a, bon kòman moun ap pran w? Fòk ke sa w ap di a sanble avè w. Fòk ke dabò li fèt lakay ou. Se pa, alò, e se sa k fè yo di, e gen moun ki t ap tande mesaj la k ap sove, moun ki t ap bay li a, li re. Paske moun nan te resevwa, men ou menm, ou pa t mete an pratik. Ebyen, se la, nan 1 Korentyen 10, 13 lan, Dye di li p ap kite ou tante oubyen ou resevwa yon eprèv ke ou pa ka sipòte. E se sa k fè, fòk ke pou evite kòlè Bondye, gen de bagay k ap pase nan lavi w, se jis pou Satan wè si w ka tonbe. Se jis pou Satan wè èske l ka genyen w. Gen de sikonstans w ap andire, gen de traka w ap pase nan vi w, se yon mwayen ke dyab rasyal oubyen dyab anba lanmè ap chèche pou rann ou initil lakay Bondye. Epi konsa li genyen w, lè ou ba l plas, epi lè ou pa kwè kolè Bondye tonbe sou ou. Paske lè ou nan Bondye, lè w ap sèvi Bondye tout bon, travay difisil pou ou. Ou ka travay a moun nan la ou pa touche. E fò w peye kay, fò w manje, fò w bwè. Wè. Mete w deyò. Gen anpil moun ki poko janm pase nan sa. Gen moun depi yo pa manje jodi a, yo di w, Jezi lage yon eprèv sou mwen. Sèl manje moun nan pa manje tou. Men lè wap tande de temwanyaj kòmsi gen moun ki tèlman, bon, gen anpil nan, gen moun kap di sa, moun nan poko janm dòmi deyò yon jou. Gras a Dye, Bondye toujou fèl menm la kon sèvant li jwenn kote. Gen moun kal dòmi lakay moun yo tire dlo sou yo, lage vye bagay sou yo, kòmsi yap soufri pou Bondye. Gen moun Satan fè soufri. Lè l fè w soufri, se pa paske w pa kretyen. E tout sa k rive w, gon pèmisyon. Gen yon aksè. Se sa k fè, e li pral di, yon grenn cheve nan tèt ou pa ka rache sanzavwa pèmisyon. E se sa k fè, pou kòlè Bondye tonbe sou ou, fòk ke ou menm, se ou menm ki pou aksepte sa, paske li kreye w a volonte w, ou konnen ki sa k bon, ou konnen ki sa k pa bon. Donk, si l tonbe sou ou, se volonte pa w. Men li pa ta vle sa. Li pa vle sa, e se pou sa ke l ap rele w aswè a, se pou sa ke l ap chèche w depi 7 jou sa yo, pou ke w vin jwenn li. Alò, m pa pale sèlman pou moun ki pa konvèti yo, men m pale pou moun kòmsi ki bezwen repanti. Gen anpil nan nou, nou legliz, se vre, men nou bezwen repanti. Nou la, n ap gade, n ap tande mesaj, se vre. M ap pote mesaj la, se vre, men m bezwen repanti. Kounye la, repantans sa pral fèt selon konsyans. Fò n la avè m. Sa pral fèt selon konsyans. Èske chak jou m ap vini la ponpe, vole, vire, tounen? Kòman m ye? Kòman m ye? Donk se rezon sa k fè nou fèmen. Te di nou prèske fini. Se rezon sa k fè, frè m ak sè m yo, nou pa anpil aswè a. Fizikman nou pa anpil. Men, espirityèlman, nou an. Gen moun ki gentan santi yo fatige. Wè, 7 jou, wi. Konbyen jou Jezi te pase? Konbyen? Byen ke, bon, ok, lachè, li menm li, li te gen 50 pousan. 50 pousan sa se pa okòmansman non. E nan finisman, lè sa fini, pa bliye se pou rezon sa, w ap wè lè w fin fè yon kantite jou jèn, e ou konn santi w fèb. E se nan feblès sa tou, e ou pral resevwa tantasyon. Men, nou menm jounen jodi a, imajine w nan fè 40, bon, m pa di 40 jou. Nou di 40 jou kòm se yon langaj. Èske m manti? Kòm se yon langaj, nou di 40 jou, men èske n kwè se 40 jou? Se pa 40 jou. De 3 zèdtan. De 3 zè moun nan pase lakay Bondye, epi li gentan santi l fatige. Yon jou egal a konbyen tan? Konbyen è? 24 è. Donk, alò, nou di l konsa kòm se yon langaj, yon fason de pale. Men, se rezon sa kout a fè, ou pa ta dwe evite pèdi yon jou. W ap wè lè moun nan jwenn yon ti travay, li konn malad. Bon, mwen pran egzanp lan sou mwen. Pase m toujou renmen pran egzanp sou mwen, m pa pran l sou mwen, m pa gen pwoblèm. M konn santi m prèt pou mouri. E lè m sonje yon 3000 goud m pral touche, m di monchè, m a pran de grenn, m a pran de konprime nan travay la pito. E ou mèt wè madanm nan ap di rete, m ale. Poukisa m fè sakrifis sa? Men gen moun malgre kò, malgre li byen alèz lakay li, li pa gen anyen, men li di ah, m fè 6 jou, m santi m fatige, ban m fè yon rete, m a vini demen si Dye vle. Èske nou wè kòman lojik lòm nan ye? Èske nou wè? Cela veut dire que pafwa n ap pale de, n ap di nou bay bagay lachè plis valè, epi nou pa wè an nou menm vrèman nou bay bagay lachè a plis valè vre. Hein? Èske m manti? Nou bay plis valè mezanmi. Nou bay plis valè. Paske w pa vle pou yo kanpe w nan travay la. E gen moun yo fè arive fè bagay yo pa t dwe fè menm. E poukisa? Tèlman yo pa vle pèdi travay la, si yo mande yon sakrifis, yo oblije fè l. Men poukisa nou menm nou pa panse pou n di, sonje m te konn ap fè panse sa a, m di, si m fè yon sakrifis pou m al travay, malgre kò a pa bon, poukisa m pa ka fè sakrifis la pou m vin legliz la? Oubyen pou m pran karantèn nan? Donk, se rezon sa, mezanmi, frè m ak sè m yo, kòlè Bondye, pa panse se lè m nan adiltè, se lè m nan fònikasyon, se lè m nan vòlè, se lè kòmsi m nan plasay, kòlè Bondye pral tonbe sou mwen. Non. Gen lòt ti bagay nou pa menm pran yo kòm chay ki ap tonbe sou, e kòlè Bondye ap tonbe sou ou paske lè w panse ou gen onksyon de Dye, ou gen pouvwa, ou gen otorite lakay Bondye, trè peti bagay koz kòlè Bondye ka tonbe sou ou. Ann pa ale nan peche kle yo sèlman. Men, ann ale nan lòt ti bagay yo. Paske li di, sa ou pran pou pi piti a, se li menm ki pi fò. E se la ou twonpe. Donk, mezanmi, m panse nou ase tande. Sa fè 7 jou nou ase tande pawòl sou tèm sa. Men aswè a, m vle chak moun konsyan de eta yo, pou yo di, oubyen pou l di, mwen, m p ap pèdi yon jou. Pou di mwen, o non de Jezi de Nazarèt, m p ap pèdi yon jou. E ou wè, lè ou fè deklarasyon sa avèk fwa, menm lè yon malè te ka rive fanmi w, zanmi w, yon pitit ou, li p ap rive l paske w fè yon deklarasyon e Dye tande. L ap pwoteje w astake w fin pran 40 jou sa, jan w te di l la, jan w te pwononse l. M pa konn si tout moun la avè m. M espere ke Bondye beni w, Bondye gade w. Rete avèk lapè Bondye. Bondye beni w. Gras Bondye kouvri w. An nou di mèsi Senyè. Mèsi Senyè. Mèsi Senyè. Mèsi Senyè. Senyè ban m fòs ou. Ban m fòs ou pou m rete fidèl jiskaske w retounen vin chèche m. Ban m fòs ou Senyè pou m rete fidèl pou jiskaske.